Jodi a nou vin pale de lopital jeneral. Men si ou gade videyo a, ata nan finisman li, w ap wè tout bon sipriz ke nou sere pou ou menm k ap viv aletranje ou pa t janm konnen. Lopital jeneral, se sèl li nou genyen kòm soutni nou, nou menm malere, malerèz ann Ayiti. Depi moun nan malad, ou tande lopital jeneral. Men, èske l bon vre? Se chak jou moun ap mouri nan lopital jeneral. Pa gen medikaman, pa gen doktè. Tout moun ap rele anmwe, moun ap mouri nan tout lakou lopital jeneral. Anvan nou di m se manti, pou nou ka kontinye gade videyo a, men eta lopital la, men eta devan l, men eta dèyè do l, sou kote l, gade byen pou nou wè. Epi n ap di moun pa janm bay verite. E jodi a m ap wè si nou gen konsyans nou menm gouvèneman ayisyen an pou nou ta chanje jan de bagay sa yo. Tout mis blan k al vizite nou ann Ayiti, lè yo rive, yo gen anpil lapenn nou. Men lè yo tounen tou papa, nou mele. Paske imaj nou ki pa repòte nou anyen k ap sikile nan tout mond lan. Èske se posib se yon blan k pou ta vin kriye pou nou? Pou jan l wè eta lopital nou? Men kote gouvèneman yo ye? Kot kòb yo? Sa yo fè avè yo? Men yon moun ki malad pou bay yon manje, nou pa gon bon sereng. Se twa kat moun ki pou kenbe ansanm pou ede yo pouse tèt sereng nan pou manje a ale. Hey! M panse avan n al poze kandida, fò nou ta konn kisa peyi a vo, kisa l ye, ki eta lopital nou yo ye avan pou swen sante rès fanmi nou genyen yo. Pa menm gen medikaman. Bay moun prenskripsyon, lè w ale, pa gen anyen. Etajè yo toujou vid wi. Lè w bezwen yon bon konprime pou ta jwenn nan prenskripsyon yo ba ou a, deyò w al achte l. E moun ki pa gen kòb yo, isit pa gen bagay sa. Jiskilè n ap gen yon lopital kote se pa bale ki pou pran mezi moun pou moun nan pa vin pi long? Oubyen se pa bale ki pou jwe menm kote ak moun ak fatra nan lopital? Si nou netwaye vizaj nou avan n al poze kandida, m panse l ap pi bon. Paske nou pa gen lopital, nou pa gen yon bon anbilans. Si nou te gen yon anbilans, mò yo pa ta ret atè a. Prezidan Martelly, yo di w pral prezidan 2022 ankò. Kisa w fè pou peyi a? Kisa w te fè pou lopital jeneral ki toujou nan menm sitiyasyon l te ye a? Lopital jeneral toujou rete menm jan, li pa janm gen anyen ki chanje jan w te jwenn li w kite l konsa. W ale. E aprè? Kisa lòt ki vini an pral fè? M panse se yon bagay serye wi mesye a ta pral regle. Ah papa. Menm bannann nan wi, mesye a pa ba nou manje. M pa bezwen di w pou lòt bagay. Mesye sa se chak jou l ap manifeste pou Ayiti, pou Ayiti. Èske nou wè l fè yon bagay deja hein pou pèp ayisyen viv pi miyò ke jan l ye a? Nan peyi serye, yon sitwayen konsa pa ta dwe prezidan. Li chanje drapo l lè l vle. Li bay peyi a tout non l vle. Fè manifestasyon san kè sote. Sitwayen sa a pa gen bon politisyen pase li men ak madanm ni, humm, plen pòch yo papa. Sitwayen sa a, m pa konn si l peye kòb anba. Men depi aprè eleksyon an m pa janm tande non l lonmen. Èske se pè w pè ki fè w pa janm itil pèp la anyen? Èske se pozisyon w pè ki fè w pa janm konstri anyen ki bon vre nan peyi Dayiti? Men depi yon peyi pa gen sante, pa gen moun k ap viv ladan l ki an sekirite. Si peyi a te gen sante, petèt nou ta gen sekirite. Antoulèka, pataje videyo sa a pou nou moutre prezidan an kòman lòt peyi yo fonksyone lè yon moun malad. Se rapid, machin nan te rive sou ou vin pran maladi a. Lè gen yon moun malad, isit Brezil se konsa, men kijan.